Quiero probar. ¿Cómo se llaman? Panque de nata. Bon nan Quiero probar makèt yo, esto. A bay sa. ¿Cuánto es? 100, por favor. Por los cuatro? Súper. 100 por los cuatro. ¿Qué tal? Sí, sabroso. Byen gou. Está bueno. Está bueno. Nou patisri fon ti bay swa konsa. E anpil moun k ap gade Ban Mouray, k ap gade Léonard Show, e jeneralman yo konnen pèsonaj la, yo ka wè w dèyè kamera, yo ka wè w nan lari, yo salye w. Men kiyès ki pèsonaj Léonard Show a? Kiyès ki, m ap pale de moun nan kòm tèl, kiyès ki Léonard Show, moun ki kote w Ayiti, ki non konplè, etsetera. Non pa m se Alcinor Léonard, e mèsi pou envitasyon an ankò. Mwen sòti Wanament, mwen fè pratikman tout vi m Repiblik Dominikèn, depi m piti se la ke m pratikman fè tout aktivite mwen. E an gwo se sa, se Léonard, Alcinor Léonard, PDG Léonard Show. Ok. Léonard Show, e ou menm se yon nèg n ap swiv, nou wè ou gen anpil eksperyans tou nan sa w ap fè a, kominikasyon an fluid. Depi ki lè ou di konsa, a, m pral fè sa e m panse l ap itil kominote a? Premye inisyativ ke m te pran nan zafè medya, se te yon emisyon ki rele Culture en Folie, ke m te konn fè o Cap Haïtien, ansanm avèk Stanley Belizaire, Miss Farah, Rosewood Celestin, e Chendara, elatriye. Se son de moun ki te nan ekip la. E 2015 pou 2016, nou te lanse Culture en Folie, se te yon emisyon showbiz, enfòmasyon, entèvyou. E alepòk, medya potko te an vòg konsa nan depatman Nò a e Nòdès. E se la ke m te premye pran inisyativ nan medya. Men depi ane 2010, 2011, nan zafè sinematografi, videyografi, wi, mwen fè plizyè mwayen metraj deja, mwen fè plizyè mini seri. E 2015, 2016, se premye fwa m te lanse m nan medya kote m te gen yon bèl emisyon nan branch Tele Zenith Nò a, ki te konn pase nan Wanavizyon nan vil mwen Wanament, epi tou nan Mon Premier TV nan vil Fòlibète. Enteresan. E Culture en Folie te vin kanpe, m te vin gen yon show nan televizyon Wanament, e nan Wanavizyon ki te rele Zen des Stars. Aprè Zen des Stars, e ki ane l te ye egzakteman ke m te lanse Léonard Show? Se te an 2018. 2018, ou lanse ofisyèlman Léonard Show. Non, 2017 pou 2018, m lanse Léonard Show a ofisyèlman. Ofisyèlman. Men kòman Léonard Show kòmanse? Èske se te, bon, m imajine ou te Ayiti alepòk. Wi, Ayiti, m te Wanament. Kòman Léonard Show kòmanse? Èske se te de vil ou t ap vizite? Èske se te yon reality show l te ye, ou t ap pale ansanm avèk moun pou konnen kòman lavi yo ye? Kòman ide a kòmanse, konsèp orijinal la? Léonard Show kòmanse nan televizyon dabò. Ok, ok. Se sa k fè w ap wè, nòmalman, lè w wè show, ou wè show, entertainment, showbiz. Sa fè gen moun ki poze m kesyon sou non, ki di m, poukisa se Léonard Show, epi se repòtaj w ap mache fè avèk videyo touristik, tou sa, w ap bay enfòmasyon. Nòmalman, m te konn fè entertainment, showbiz, nan televizyon. Léonard Show kòmanse nan radyo tele Wanavizyon, e nan vil Wanament. Epi, se te gen envite, pale de atis, woule videyo klip, se sa m te konn fè. Lè ke medya tradisyonèl la vin pran kou, li pa an vòg ankò, epi mwen lanse m sou rezo sosyal yo. Ok, ok. M lanse sou rezo sosyal yo, mwen te kanpe Léonard Show, mwen vin reprann Léonard Show an 2022. Ok. Lè sa m kòmanse fè ribrik lavi ayisyen nan Sendomeng sou Léonard Show. Ok. Men, m gen moman m kanpe, gen moman m tounen. Men de 2022 jiska jounen jodi a, nou poko janm kanpe. N ap frape. N ap frape. E li vrèman enteresan pou n fè ti dinamik sa, paske gen anpil moun se sou rezo yo konnen w, yo pa, mwen menm pèsonèlman, se sou rezo m konnen w, m pa t konnen tout istorisite sa yo. E kounye a la, n ap antre nan Léonard Show dirèk jodi a ki pase Sendomeng, ki pase, ki Meksik, ki lòt peyi ankò Léonard Show pase? Bon, nòmalman m fè pratikman. Oubyen ta renmen pase? Non, m fè pratikman tout vi m e Repiblik Dominikèn, Ayiti. M konn fè va e vyen. E premye deplasman m pou m kite zile a se vini isit la. Men nou deja konnen ke m te pase Nikaragwa, Ondiras, Gwatemala, se te an septanm e ane pase, 2023. Epi m rive isit la. Men m toujou di l sou platfòm mwen ke rèv mwen se fè le tour du monde. Fè le tour du monde. Sa vle di nou ta renmen vizite tout peyi ki ban nou aksè pou nou ale ladan yo nan kad travay sa. Ok. Bon, la kounye a nou fon ti santre nou sou Meksik. E ou fè eksperyans plizyè peyi deja. E ou vini isi a Meksik, ou son nèg ki di konsa, a, non sèlman m ap fè Léonard Show, men m ap fè yon ti kanpe, m pa konnen si pi devan ou gen pou deplase, men ou di, a, ou konn sa k pase, ban m pran yon ti tan pou m konnen Meksik la. Kisa ki motive w fè sa? Nòmalman, m pa vini jis pou m pase Meksik. E m te vini pou m wè èske m ka rete Meksik. Ok. Di, depi avan m deplase pou m vini la, m di m ap rive Meksik, m ap chèche gen dokiman Meksik, m ap gade èske m ka viv Meksik. Paske m fè tout vi m an Repiblik Dominikèn, m pa janm arive legal nan sans ke m ka gon rezidans pou m ka fè biznis, pou m travay, pou m fè kay. Bon, nan moman la nou pa menm panse de sa pou Sendomeng. Epi, m te di, m te gen pwojè kite la Repiblik Dominikèn, se la ke m te fè plis tan m pou m al viv an Ayiti. Kounye a, lè m vin wè konjonkti peyi a, ane pase, mwen planifye ansanm avèk madanm mwen. Epi m di, bon, kòm m wè gen yon opòtinite, gen yon pòt ki ouvri pou m kapab antre Meksik, byenke pwojè oparavan se te al tcheke viza, swa viza ameriken oubyen kanadyen oubyen viza Schengen, ki t ap ka pèmèt mwen vizite de peyi. M di, kòm li difisil e m poko gen ase de kritè pou sa, ban m antre Meksik, m ap rezide laba, m ap antre nou, e pou n reyini fanmi an. Epi depi m wè m ka viv, m ap rete la, e apati de la, n ap ka gen aksè pou nou vizite lòt peyi pou nou kontinye fè travay nou an. Ok, ok. Jiska mentnan, ki enpresyon w, ki enpresyon w de Meksik? Kisa w konnen de Meksik? Èske w wè jeneralman se yon peyi ki gen opòtinite? Paske dyalòg la oubyen diskou a otou de Meksik se pa sa l ye, ok? Si n al gade rezo sosyo yo, si n gade moun ki pase pa bò isi a, moun konpatriyòt nou k ap pase pou y ale lòt kote. Bon, se mwen k pou di w, paske se mwen menm k ap vann Meksik de fason pozitif avan menm ke m te rankontre nou kòm platfòm medya. Vwala. Se mwen k pou di w ki kòmantè m jwenn. Vwala. Okontrè, talè a jan nou t ap pale nan machin nan, nou te di konsa, gen moun ki pa vle aksepte, gen moun k ap viv alèz isit. Wè. Nan ti moman ke m fè avèk nou la nan tounaj la la, m gentan ka imajine ki kalite de vi w gen isit ou menm. Kòm moun ki gentan, m gentan dyaloge ansanm avèk Tony ki gen, li di m li gen 11 an isit la la, kisa l reyisi nan yon entèvyou k ap soti byento sou platfòm mwen an. M gentan wè, men mwen menm, kisa m wè nan Meksik kòm opòtinite, se yon gran peyi, se pa yon ti peyi li ye. Kontrèman a sa moun ka panse, gen anpil opòtinite de fason pwofesyonèl. Yonn nan premye bagay ke m apresye nan Meksik, se fasilite pou w kapab legal nan peyi a. E entegrasyon an. E lòt bagay ankò ke m vrèman, vrèman pran a kè, se nivo diskriminasyon rasyal la ki minim, m ka di 0.001 pousan. Yon egzanp, konparativman a peyi ke m viv tankou Larepiblik Dominikèn ki aktyèlman la nou ka tande atravè medya, kisa k ap pase, nou ka wè kisa k ap pase laba. E se la m fè tout tan m, imajine w m pa janm arive rezide laba a, jan ke m fè l isit la, jodi a la m gen aksè m ka travay nan kèlkeswa djòb m kalifye pou li, m ka vann kay, m ka achte, m ka achte tè, m ka fè tout sa m vle nan konbyen tan? Apèn mwen gen 1 an isit la la. Apa de sa ankò, e pou kòmantè negatif yo, se ke moun yo pa bay tèt yo opòtinite pou yo entegre yo nan sosyete meksikèn nan. E gen anpil moun ki pase nan plizyè peyi ki konnen sa trè byen, tankou moun ki sòti Chili, Brezil. Lè w fenk rive, e pa egzanp, gen lè sa m ap entèvyouwe yon zanmi ki di m konsa li fè 1 an l pa travay pandan l t ale Chili. 1 an l pa ka travay. Pandansetan isit nan Meksik, menm si w pa legal, w ap jwenn travay. W ap jwenn travay, wè. Ou ka di salè a ba, se vre, men fò w pa konpare, dizon, 3000 dola w ap fè Etazini avèk, dizon, 10 000 peso w ka fè isit la. Wè, paske w ap depanse an peso. W ap depanse an peso e depans yo pa menm bagay. Sa vle di, mwen, m wè yon pakèt opòtinite isit nan peyi Meksik, ke atravè edikasyon, sante, travay, e menm kalite de vi a ki ka nètman diferan. Ok, ok. Enteresan. Bon, pou n fini avèk ti pale sa, byen antandi nou pral fè lòt aktivite. E ki konsèy ou ka bay yon moun, pa egzanp, k ap vini isi a? Yon moun ki, pa egzanp, ki Ayiti, ki Sendomeng, men ide l se vin Meksik, e pou l pase oubyen, bon, ide l se vin Meksik. Nou pa konnen kisa l genyen apre kòm dezyèm plan. Gen yon videyo m ke Theriel Thelus, alyas Ti Koze ak TT pataje dènyèman, paske l twouve l enpòtan. Kote m te di konsa, pa sèlman mwen devlope nan videyo a, e men m te mete tit la, yon moun, si w sòti Ayiti e la Repiblik Dominikèn pou w vini la, ou pa dwe twò prese. Ok. Paske yon moun ki sòti Chili, Brezil, ki gen rezidans peyi sa yo, gon kote l prale si toutfwa yo ta rive Etazini, yo voye yo tounen. Ok. Men ou menm ki sòti Ayiti, ki sòti dirèkteman Repiblik Dominikèn, ou vini la, ou ta dwe reflechi pou w legal dabò, avan menm ke w ta di bon ale nan yon lòt peyi. Paske w konnen w gentan e kreye yon dezyèm an dwa ke w kapab viv. Tankou nan ka pa m nan, mwen menm gen rezidans pèmanan isit la. Si demen, si Dye vle, m ta di, a ban m al fè eksperyans Etazini, ban m al wè kòman sa ye, epi rive m rive, bon, m pa kalifye pou m ret nan peyi a, fò m tounen la oubyen fò m ale nan peyi m. Menm si yo ta depòte m nan peyi m, m gen opsyon m kapab tounen la. Sa vle di, lòt bagay ankò, jodi a la platfòm tankou platfòm pa w la, platfòm pa m nan sitou, n ap oryante moun yo, n ap montre Meksik otreman. Men oparavan, gen plizyè moun ki pase la, ki gen enfliyans, ki pa rete vrèman pou yo kapab enfliyanse de moun sou Meksik, paske se pa t vizyon yo. Men lè ke nou menm ki rete la, ki gentan wè opòtinite nou ka jwenn isit, nou ka oryante de jèn k ap vini la, de fanmi k ap vini la, lè yo vini pou yo pa twò prese, paske pandan m ap pale avèk ou a, gen anpil moun ki antre Etazini, ki regrèt dèske yo te rantre, ki di pito yo te tounen, yo te rete Meksik pou yo te legal, sitou nan moman la, yo menase depòtasyon pou de moun ki te menm nan pwogram Biden nan, pa egzanp. Demen, si Dye vle, nou pa konnen sa k pase, sa k ka pase avèk CBP One, ou konprann? Alò, an gwo, konsèy la se, si w rive Meksik, gen anpil bagay ou ka fè Meksik, si w bezwen oryantasyon, men platfòm Ban Moray la, men Leonard, e gen de moun ki gen plis ke menm 15 an, 20 an isit, k ap ka oryante nou, sitou pastè Frisnel k ap fè yon bèl travay atravè federasyon an. Nou konnen pastè Frisnel, misye ap fè yon travay ekstraòdinè e nan kominote imigran. Alò, mèsi, nou pral kontinye paske nou poko fini. Nou pral fè yon aktivite, nou pral jwe avèk Léonard Show. Ban Moray pral jwe avèk Léonard Show. Kisa nou genyen la? Nou genyen yon kat. Men yonn nan patikilarite ke jwèt la genyen, Sèl Etazini nou pa gen la. Etazini la wi. Wè, vwala. Yonn nan bagay ki enteresan se ke nou pa genyen non peyi yo. Donk nou gen non peyi yo ekri nan yon papye. Ok? Nou pral ba w yon istwa. Epi apre istwa sa, ou menm w ap gen pou fè aktivite ke nou pwopoze w la. Se yon Ayisyen ki gen bon ti tan Chili. Misye gentan gen rezidans, misye gentan menm paspò chilyen, misye gentan gen tout bagay. Men misye wè lavi pa bon pou li, misye deside kite Chili pou l antre Meksik. Itinerè ke Ayisyen sa ap genyen soti Chili pou l antre Meksik. Kounye a, Léonard Show gen pou l avèk ti sticker sa yo ki ekri non peyi yo, ok? W ap kole yo nan chak peyi kote Ayisyen sa gen pou pase. Kote l gen pou l pase. Pou l soti Chili rive Meksik. Ah! Bon! Ok. Jwèt pou ou, tout sa se pou ou, mete peyi ou vle, men tou senpleman, Tout peyi yo ekri la. Tou senpleman. Tout peyi yo ekri la. Kounye a la se mwen menm ki pral gade. Mezanmi. Se ou menm k ap gade ki wout. Chili nou gentan konnen la se Chili. Bon, nou pa konnen se ou menm k ap di. Sa se Chili. W ap chèche Chili nan. W ap chèche Chili nan sa yo ki nan mo la. M kwè se li sa. Wè, vwala. Ok. On sèl, on sèl w ap pran. Ah, yon sèl, se plizyè wi. Se plizyè wi. Ok. E moun nan sòti Chili. Ok. Ki twouve l la. Léonard Show di sa se Chili. Chili. De Chili, moun nan janbe. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Mwen kòmanse wè de Chili. Mwen Pewou la. Men m pa konnen si moun yo pase Pewou, men wi gen Pewou. Ok. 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 Vwala. Chili. Moun nan pase Pewou. E Pewou, eskize m. Ekwatè. M wè Ekwatè. Depi peyi a nan itinerè la, ou ka kole l. Sa se Ekwatè. Ok. Rapid, nou jwenn Kolombia. E... Ann ale rapid, moun yo pase Kolonbi. Ok. M ap chèche Panama kounye a. Men si yo vle kole m vre, men m konnen m bon, m bon nan map mwen. Ou bon nan kat jeyografi la. Leonard konn jeyografi. De Panama, ki peyi kole ak Panama? Men kanmenm moun yo gentan wè, sa se Costa Rica. Ok, Costa Rica. Costa Rica. Apre sa mwen genyen Honduras. E, non, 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 non. E, atansyon wi Leonard. Nicaragua. Nicaragua. M prèske bon, m prèske bon. Nou nan, la nou nan Honduras. Ok. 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 Epi kote Guatemala, sa li li m konnen li pa kè. Guatemala epi tou Non, Gwatemala la. Men Gwatemala, epi tou finalman, nou rive Meksik. Meksik. Ah, fòk nou bat yon ti bravo pou Léonard, paske se yon nèg ki konn jeyografi l. Yeah. Men kounye a la, Léonard, gen yon bagay nou te di nan entwodiksyon an. M pa konn si w sonje. Gen yon bagay nou te di nan entwodiksyon an. Kisa n te di? Nou di, Ayisyen an se yon nèg ki gentan Chili, pa vre? Nou di se yon nèg ki gentan gen rezidans Chili. Se yon nèg ki gentan gen paspò chilyen. A ti nèg la wè, fè tout wout sa. Bon, vwala. Ok, se la w pran m nan. Se la m pran w la. Se la pyèj la ye a. Paske vrèman vre, m pa t rann kont de si moun nan legal, li ka sòti Chili pou l antre Meksik dirèk. Vwala. Men mwen menm, mwen konfonn pakou. Egzat. Èske w konnen gen moun ki gen rezidans tou ki fè pakou sa? Yo pa konnen a. Yo pa konnen. Wi, oh. Yo pa konnen. Oh, mwen entèvyouwe moun ki fè pakou a, wi. Ou t ap just kole Chili epi w kole Meksik. Chili kole Meksik. Ou fini. Non. Kòman w pase? Respè. Respè. Men m bon tou wi, paske gen moun ki legal ki fè l tou. Ou bon. Non, men sa montre nou tou ke misye li konnen jeyografi l. Wi, gen moun ki legal ki fè l. Gen moun ki gen rezidans Chili ki fè l. Se yon plezi pou nou te jwe Nou tande bagay yo, mezanmi. Yo pran m nan pyèj, wi. Alò, Yeah, plezi a se pou mwen. Wè, se sa, se sa. Mèsi, mèsi anpil. Kontinye swiv Léonard Show, kontinye swiv Ban Moray, epi ret branche pou lòt kontni k ap vini. Ban Moray, bon bagay. Léonard Show, tout kote. Tout kote. Ebyen, salot Paul Ban Moray. Salot.